J'ai été récupérer mon exemplaire de Alaso, un carnet, une revue féministe haïtienne qui regroupe les pensées féministes de femmes de différents secteurs, femmes artistes, femmes militantes, femmes intellectuelles, etc., de jeunes aussi, qui proposent des réflexions. Donc, m ta pral di m pral dezanbale l ansanm avèk nou, men se pa yon gran anbalaj, m ap jis retire l nan pakè a ansanm avèk nou. Epi, gade l. Sa se senkyèm nimewo a ki potko janm rive nan peyi a akoz de difikilte. Men la, j'ai mon exemplaire. Epi, devinez quoi? Devinez quoi? Il y a mon nom. Il y a mon nom. Ok. Sèt Zèl, yon espas san danje, kote seksyalite ak plezi fanm pale san baboukèt. So! Se tèks sa mwen te ekri, men se te yon antrevi avèk yon responsab Sèt Zèl Peyi, siman depi w sou entènèt la, w ap konnen platfòm sa kanmenm. Se yon platfòm mwen te souvan gen, kòman m te ka di sa la, yon ti distans pa rapò ansanm avèk li, paske mwen pa t twò apresye langaj li. M pa konn si nou konprann. Kòmsi m te twouve li twò, fò l te pi slow, etc. Men, j'ai compris deux choses, an jeneral, epi lè m fin fè antrevi sa. Premyèman, entènèt la se yon langaj konsa menm ki mache sou li. On langaj ranmase, on langaj gaye wonn nan, on langaj gade, e mwen li ye pa vin ouvè kò w la. Premyèman. Epi dezyèmman, platfòm nan an swa se yon platfòm ki ankouraje pou afime epi afiche idantite w. Donk, si w ap afime yon bagay, w ap afiche l, w ap pran plas, w ap pran espas, ou pa oblije dous dous. Antouka, ale pran Alaso pa w la nan, m te konnen te genyen l nan libreri La Pléiade, m pa konn si l toujou disponib, men kanmenm, nou ap jwenn li nan, e pa li sèlman, sa se senkyèm nimewo a, e gon sizyèm ki soti, sa vle di gentan gen sis nimewo Alaso. Donk, tcheke òganizasyon feminis Nègès Mawon pou pran nimewo pa w la. Pri a pa janm chanje depi lè l soti. Se 500 goud! Ok! Di m nan kòmantè si nou swete mwen fè w ti pale plis sou tèks mwen an ki nan Dous. Osinon nenpòt lòt tèks ki nan revi a.